w ap pale de snitch, sa w fè la se yon snitch li ye, paske ou mansyone kèk bagay nèg la te konn fè, okenn moun pa t konnen. Sa a se yon snitch. Se pa chans. Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, e mwen pote yon videyo pou nou kote ke nou pral pale de Fantom avèk Izolan. Fantom avèk Izolan, nou kap wè depi 2, 3 semèn pase, nèg sa yo gen yon back and forth kap fèt sou entènèt la. Men ta sanble, Izolan te toujou di l pa nan pale anpil, e Fantom se yon nèg lè l bwè kleren, li pale nenpòt koze. Men sa pa ta rive rete la paske e bagay yo pat fè Izolan byen. So, Izolan deklanche, Izolan mande anraje, tout lwa nan tèt Izolan danse, li di non, li pap ka tolere jan de bagay sa yo Fantom ap fè l lan. Mwen menm, m pa pral pale pou Izolan, m ap jis kite nou tande sa Izolan t ap di anvan, kijan Izolan t ap pale, kisa Izolan t ap di, e Izolan di yon pakèt bagay de Fantom, li akize Fantom de kidnapè, li akize Fantom de konn tiye, fè peye tiye moun Ayiti, e bagay la raje. So, ann gade, ann tande ansanm avè m, pase e tande n ap oblije tande, ann tande ansanm avè m. Vòlè telefòn, al vòlè pot ba ou yo, voye yo sou mwen. On grenn mo pou di yo. Ou wè nèg sa ou pral sou li an, tiye l. Ou wè nèg sa yo, tiye l. Paske m konnen depi yo pa tiye m, men menm, a m ap kraze larepiblik monchè. M ap kraze Sendomeng pou kont mwen. M ap kraze larepiblik. Monchè Fantom, m ap di w yon bagay men, ou wè sa m pa vle fè a, m ap oblije fè l. Paske m wè tout jounen w pou entènèt ou ap ranse pou w rive sou non m, ok. Mwen menm, m gen fanmi, m gen pitit. Ou menm ou pa respekte fanmi w, ou pa respekte pitit ou. Paske lòt jou m ap wè w ap fè yon live devan pitit ou, di m pitit fouk gen 21 an, se yon mòd betiz w ap di, se yon mòd tenten w ap pale, paske w san respè. Mwen menm m pa vle desann nan nivo sa. Paske m gen pitit mwen ki swiv mwen tout kote. Gen de bagay m ap santi m wont pou m di. Men an menm tan tou m ap oblije reponn ou. Paske m gen pitit mwen ki gen laj k ap gade sou entènèt la, k ap tande kijan yon moun ap trete papa l, m ap oblije pale avè w sou entènèt la. Ok? M ap oblije fè l. M pa t janm vle fè l, men m ap oblije fè l. M ap klase w nan wòl ou kòm visye, ok, kòm gang. E ou menm, m ap di w yon dènye bagay. Jodi a, ou wè si moun ka kontribye m avèk bagay gang, se ou menm ki koz sa. Paske se ou k konn byen a gang, se ou k konn byen a vòlè. M pa janm byen a gang nan vi m, m pa janm byen a vòlè nan vi m. M pa konn fè moun tire moun pou mwen. E ou k konn fè jan de bagay sa, m pa ladan yo. Ok, m pral pale avè w menn. Fò m byen pran san m pou m pale ansanm avè w. Fò m di w byen. M tande w ap di m fè tchoul boujwa. Ki tchoul boujwa m fè? M gen tchoul boujwa? Kòman m tchoul boujwa? Nan ki sans w ap di m tchoul boujwa? Fò m te rete an kokorat ansanm avè w toujou ap mande moun. M konn mande menm jan avè w menn. M se yon mandyan menm jan avè w. Se yon mandyan w ye menn. Tout moun nan zòn nan gen yon konn mande. Di m ki jou yon moun konn anmède devan m konn mande li. Depi lè w konnen, wè ti biznis mwen m toujou fè menn. Magali ou wè k te rete bò kote nou nan ri Nikola a menn. Tout lè m ap kòmanse, m ap achte deyodoran nan men Magali, m al revann wi menn. Avèk moun wi, pou m fè ti benefis pa m wi menn. Sa vle di depi lè w ap grandi avè m, ou kwè m se yon nèg se wout biznis m konn fè. M konn mande moun. Yon fwa nan vi w Fantom, m konn vin di w m grangou. Yon fwa nan vi w Fantom, m konnen m vin lakay ou, m mande moso manje nan zòn nan ri Nikola. Pandan m ap manje kay tout moun, tout moun se moun mwen. M konn fè sa lakay ou. Monchè ou trè pèmèt, ou trè frekan depi ou rete se nonm wap itilize. Monchè si w fistre pa mwen pou fistre chache yon zam ou tire tèt ou menn. Paske se ou k mennen vi w jan w ye a. Ou pa menm wont menn. Ou pa menm wont menn. Gad eta manman w ap viv nan ri Nikola la ansanm avèk frè w nan kras, bal ap tire. Hein? Ou ta chache yon jan w retire fanmi w anba. Ou vin chita sou entènèt bwè kleren, di moun ou gen lajan, ou sesi ou se lòt bò, tèt nan gèt, w ap pale yon pakèt tenten. Gad eta moun ap viv anba. Kounye a w ap trete m sou entènèt, ou pran plas ou pou deboukante l ansanm avè m sou entènèt menn. Kay ou rete nan, moun yo rete nan ri Nikola, e pa kay yo l ye menn. E pa kay yo l ye non menn. Mèt kay sa konn vin touche kay li. E zam ou rale sou yo depi 10 zan, m kwè, 10, 13 an ou rale zam sou moun yo, moun yo pa janm tounen vin touche kay yo ankò nan ri Nikola. Ou vòlè kay moun yo wi. Avèk Ti Grèg, polisye Ti Grèg ou te fè rale zam sou moun yo wi. Ti Grèg mon konpè wi. Ou konn tande m konn fè, ou wè ran sosyal mwen, m konn fè wout sa w fè yo la. Iska Site Solèy chèf gang, se mon konpè w ou fè l batize pitit ou wi menn. Ou frekan anpil menn. Sa vle di, depi yon moun pa pran menm liy avè l, li pa fè menm wout avè l, Kounye a ou oze frekan w ap di m tchoul boujwa, nan kisa m tchoul boujwa menn? E biznis mwen fè menn. E asosye m fè. Pandan w ap di m tchoul boujwa menn. Ou pa janm wete dyòl ou pou di sou entènèt la ke m te vini Sendomeng m te ba w on kontra. M te ba w on kontra 6000 dola, si m te ba w on kontra 6000 dola pou chak 3 mwa. M te ba w kontra, ou pèdi kontra paske w pa respekte, menm sa w ap fè sou entènèt la, moute sou entènèt, di tenten, joure moun, di m ap taye medam, m ap fè sesi, ou lonmen non e biznis m te ba w la, ou pale l mal, nou retire kontra a nan men w, m oblije kanpe l, m di w mèsi, ou mèt manje kòb, lòt rès kòb la, yo p ap kontinye ansanm avè w menn. Atò mwen menm m pa toujou wè pou m fè w avanse. Monchè patnè se sou entènèt la pou m moute pou m pale avè w. Ou wè jan m pral pale avè w. M ap moute m pale avè w menn. M ap moute m pale avè w paske w frekan anpil menn. Al fout retire manman w nan kras nan ri Nikola avèk frè w. Jodi a bal ap tire anba, moun yo anba bal y ap viv anba. Al retire yo kay moun yo vòlè w kite yo anba. Retire moun yo anba menn. Ou fè yo pran moun yo kòm gang tou anba. Sa t ap fè m, mwen menm sa ap fè m mal wi si m ta tande frè w yo pran bal anba menn. Olye w kite bagay pwòp pwoblèm ou pou al rezoud e nan mouda moun ou leve menn. Monchè mwen m prè pou ou menn. Apati de demen si Dye vle m ap kraze entènèt la avè w. Epi sa w vin di m w vin pale de bagay barikad. Nou te bezwen barikad, nou te bezwen barikad. Men jan w te bezwen barikad. Al tande mizik barikad konn fè yo non. Si nou te aplike mesaj barikad te mizik barikad konn fè w t ap nan nivo sa. Ou t ap mete nou nan nivo sa. E ki nivo ou t ap mete nou? M konn tire moun avè nou mesye. Al fout tire moun nou mawon Sendomeng. M konn nan kaka sa yo menn. E pa moun konn ede. Poze tèt ou kesyon menn. M ap ede tout moun sa yo. M ede tout moun sa yo nan yon peyi. M ap peye kay pou moun. M ap fè yon pakèt bagay pou moun. M al nan foutbòl. M fè yon pakèt bagay. M ap ede lapolis, m ap bay lapolis motosiklèt, m fè dòtwa pou lapolis, m ap fè tout travay sa yo. Atò pou nèg barikad ki ta leve ansanm avè m, m pa ta ka fè anyen pou. Poze tèt ou kesyon menn. Egri, fistre, gwo kè, pa vle moun, sa paske m grandi avè nou. Nou pa kolabore ansanm avè m, kisa pou m fè pou m te kriye? Akoz de nou menm, m pa janm ka di non m reyisi. Paske si m di reyisi, yo wè nèg mwen grandi yo pa reyisi, sa parèt mal. Men kounya pa gen kaka konsa. M sòti tèt mwen, m travay, m met grenn nan mouda m. Afè tchoul boujwa ap di a, bon ok m fè tchoul boujwa. Pito m fè tchoul boujwa olye m pa fè tchoul bandi, olye m pa fè tchoul gang. M konn manje nan kòb gang avè w, kòb kidnapin avè w, m konn nan bagay sa ansanm avè w. Ou frekan anpil menn. Iska Site Solèy mon konpò, lè w konn ap pran kòb nan men m, m konn la. Ou frekan anpil menn. M poze kò m nan ti kwen m, m ap travay. M pa janm dòmi non menn. M ap travay, m mennen vi m menn. Pou m mennen ti vi pezib mwen menn. M ap degaje m, m gen bil pitit mwen lekòl. Pitit mwen nan lekòl. E nan lekòl prive l ye Etazini wi. O o, sa misye ap di la? Ane lekòl pitit mwen plis ke 15 mil dola ameriken pa ane. Plis bil kay, plis tout bil nan mouda m wi. Kounye a w menm ou kokorat ou chita w ap bwè tafya, fè kaka, fè radòt, fè moun konnen, fè moun sesi, fè moun selòt, bon w ap vann tèt ou pou ri. Moun ki ri, e ri yo ri wi. Kòm e rap w ap fè. Ozetazini ou pa wè, lè yon rapè balanse yon rapè parèy li, ou tou fini, karyè w tou fini wi. Ou pa wè sa k rive 6 9, yo pran l pou snitch. Ou menm e pi gwo snitch ou ye. Ou menm w ap bay manti sou moun ankò wi. Ou p ap menm pale verite non. Epi moun, ti kokorat parèy ou ap di w wil, wil nan kisa w wil lan. Ok, so nou, jan nou wè a la, jan nou tap tande a mezanmi, se te Izolan ki tap kase met nan men Fantom, ki akize Fantom de yon pakèt bagay. Nou pa konnen si yo verite a si se manti lap bay, si se manti or si se verite kap pale. Izolan genlè gen yon regrè de sa l tap di a. Te gen anpil emosyon, te gen anpil bagay ki tap pale, men aprè nan sware a la, misye moute sou IG Instagram li, li ekri yon note, li di, Sorry tout moun mwen wont nou, mwen wont Fantom. Mwen pwomèt nou bagay konsa pap janm repete ankò. Anpil emosyon nan voice yo. Mwen kwè mwen pat dwe desann nan nivo sa. Tout moun konnen jan m renmen Fantom anpil. Mwen fon kite rezo a pou yon ti tan mèsi tout moun anpil love. So e dapre Izolan tout sal fin di yo tout sal fin regrè gon regrè koz li santi ke li pa ta sipoze pale konsa gen de bagay misye repete misye pa ta sipoze repete paske lè w gen emosyon wap pale espesyalman avèk yon moun ou rele frè yon moun ou nan kont avèk yon moun ou rele frè, avèk yon moun ou pwòch avè l, se pa konsa pou w lage bagay yo. Mwen ka konprann ke Izolan fatige, you know, Izolan fatige avèk jan Fantom ap reyaji, sa Fantom ap di sou entènèt la, mwen ka eseye konprann li, men sa pa ba w yon, w ap pale de snitch, sa w fè la se yon snitch li ye, paske ou mansyone kèk bagay nèg la te konn fè, okenn moun pa t konnen. Sa a se yon snitch. Paske ou di l te konn rale zam sou moun kote manman l ak frè l rete, jis pou l te ka pran kay la. You snitching. You know what I'm saying? But, m ka konprann, paske depi w nan kont avèk yon moun, w ap toujou chache bagay ou konnen ki ka fè l mal pou di, bagay ou konnen ki ka blese moun nan pou di, paske nou nan kont. Bon, e antouka, e mwen renmen sa, misye moute e piblik, li moutre sou IG li, li fè konnen sa ki pase a, se pa fòt li, sorry, se anpil emosyon. So, mwen ta swete ni Izolan, ni Fantom, nèg sa yo ta chita, yo retranche sa antanke frè, pou nèg yo pa janm monte sou entènèt la, fè de jan de aksyon sa yo. Pase mesye li pa bon, jan de aksyon sa yo pa bon, ni pou Barikad, ni pou nou, ni pou pitit nou, ni pou fanmi nou, ni pou madanm, pou tout moun ki nan antouraj nou, espesyalman fanmi nou, you know what I'm saying, e nou se frè, nou grandi ansanm, nou fè mizik ansanm, yon pakèt bagay, mwen pa wè l fè sans ditou. Ok? So, e m swete nèg yo retranche sa. Ou menm ki renmen videyo sa, pataje l, like, share avèk yon moun, epi kite l mache. Remember what I said to you guys. Se pa mwen menm k ap fè l sèlman, se nou k ap fè l, ok? Epi, nou pa gen foli animatè. Si w renmen sa k sot fèt la, ban m yon like, pataje, share avèk yon moun, epi ann grandi chanèl la ansanm, ok? N ap wè nan yon lòt videyo. Krip! Danje pou Espay, bit bri bri, bit bri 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 bri. Danje pou Espay, bit bri bri, bit bri bri. Nou pa ret an Espay avèk majòl sou kou se fwa si n pa kache nou ka kache.